Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lage men m Max! Lage men m! M poko menm gen yon mwa kite w epi w gentan al pran yon ti mawozo, yon ti fanm andeyò, kote moun w a met anfas mwen la a? Sa deranje w? Sa se lèt envitasyon, kat envitasyon pou si w ta vle envite kèlke moun nan maryaj la, jis pou kapab envite yo, paske gen dwa gen fanmi w, zanmi w ki gen dwa vle vini nan maryaj la pou kapab envite yo. Kite m pran manman Kite l, kite l vini, m wè l ap bat kò l la. Ou pa vini. Ou ki bay fanm nan dwa pou l goumen. Men m gen anpil wi. Sèlman pa mennen anpil non, pase nou poko konn kòman bagay yo ap pase. Ah, yon gason, pase ou konnen. Non, tout bagay ap byen pase, ou pa bezwen enkyete w Daddy. Pa gen pwoblèm. Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Ou ka fò e kare, menm si de je w te kale. Le destin de l'amour. Malgre tout sa n ap andire, se ou menm ke m toujou vle. Fè yon ti dòmi sa lakay ou. Oh. Men sa pou fè kay. Mèsi. Ou sonje ou te bay de twa moun yon valè? Wi. Sa e pou m te bay moun te fè yo pa pli? Oh, ou bay tout kat sa Aïcha? Wi. Èske ou konnen, anben Aïcha, ou gon sak, ou gon de twa sak diri anndan kay la? Poukisa? Oh, sa se kat wi ou bay pou lòt zanmi. Wi, pou l envite moun li vle. Anben Aïcha, jan m wè a la, m deja, moun pa m yo m ap envite a la, yo deja pa bezwen vini. Pase sèl moun w ap envite senpleman ap manje tout ti bagay ki pote a. Se maryaj w ap fè, w sipoze envite moun wi. E pa manti vre, men e pa tout moun, tankou ou menm ou se marenn nan, yo ka ba w de kat. Oh, men kat kat ou gen nan men w. Bon malgre sa m gon moun wi, m ap envite bon moun nan sa pou m ka. Ah ok, ou mèt kite sa, gen anndan w Ah, gen andidan. Gen.